Mouri e vi a 3 G jis pou toujou. Dans les beaux, les mauvais jours. Ah. Chante sa m pa fouti fin konnen l. Tout sa m ap fè pou m konnen chante a m pa ka. O nèg. Respè. Ka antre? O, antre non. Kote Tayina w vini? Non. Li pa la non, e papa m voye l byen lwen. Li p ap vin isi ankò. Li te gen twòp nèg. E pa pou sa m vini. Pou kisa w vini? Ah, ok, ok. Pou, si e pou ti vant fè mal la, kounya m geri. M anfòm kounya. M te gen yon latchouloulou, tout bagay ok. E pa pou sa m vini, m vin mande w si w pa gen yon bagay pou di m. Mwen, non. M pa gen anyen pou m di w. Ou si w pa gen anyen pou di m? M pa kwè. Tòti, èske w pa gen yon bagay pou di m? An? E mwen apèn kite pipi. E pa sa m mande w, èske w pa gen yon bagay pou di m? Non. M pa gen anyen pou m di w. Lè m gen yon ti gason k ap file m, m ap renmen ansanm ak li. M renmen w. Hey, rete. Sa tati, tati sa w gen la? Papa. Yo pran nan men w? Di m si se nan men w yo vin pran. Hey, yo pran. Bonjou, Pè Fatal. Bonjou, m pa, paske jan m nan pwoblèm, m poko ka reponn bonjou sa non. Se mwen m te voye m de yon bagay pou li. Non, se, ou vini, Tati. Pale! Papa, ban m bobo yo. Èske se yon zonbi, mezanmi? Oh. Si se yon zonbi, m ap retire l nan tèt ou, wi. Kòman yo fè vin pran nan men w? Tati, kanpe. Papa, ban m bobo Julie. Jezi, konsa, wi, konsa, wi, manman te vini pou pran nan men w, wi. Ban m bobo Julie. Konnya la, men sa pa fèt senp, non. Tati, Jezi, nan mabit la pa sou li. Sa m ap kay fè? Vini, an, vini, ban m rantre ak ou. Paske fò m fon sòti, yo pran nan men tati nan men w. Ban m bobo Julie. Ban m bobo Julie. Non, m ap sòti, bagay la p ap rete konsa. Non, m ap sòti, p ap rete konsa. Janice, m wont pou ou se vre. Se sa k fè m vin la menm avan moun rasanble paske m konnen w pral fè m wont devan moun. Pou yon ti lajan ke m dwe w, pou w ap fè tout bagay sa yo. Sa ti bagay ti kokorat w ap fè la machè, w te dwe wont. Ou wont pou mwen, se pa sa w t ap di a se ou wont pou tèt w. Se ou k ap achte kredi nan men pò malerèz ou pa vle peye. Pa vle peye. Konbyen tan m gen depi m ap vide lajan sou ou? Gad ou non. Gad jan w gran. Se tout lajan m vide isit la wi ki fè w gran konsa. Mezanmi, gad lajè bouda fanm nan non mesye. Ala mesye frekan papa. Ou menm ki fè m gra, si se pou ou, lafen ta fin tiye m. Pran swen w tande. Bon cheri sa w gen la? Vini. Se Naël wi, pou sa w ap blaze m konsa? Se Naël wi cheri, vini non cheri. Lage m papa! Lajan m bezwen, m pa pran pawòl nan men w, bouch ou twò bon. Kale m lajan m, kale m 1000 goud an. Fanm engra vre. 1000 goud. Pou ti 1000 goud w ap blaze m konsa? Nou byen depi nou timoun. Premye menajè w, w ap imilye m pou 1000 goud? Tanpri pou mwen. Gad byen. Sa w gen la cheri? Se Naël wi. W ap blaze konsa cheri. Poukisa cheri? Lage m! Lajan m bezwen. Bouch ou twò bon nan pawòl a kleren. Kale m lajan m, kale m 1000 goud an m. Bon cheri, ou konnen m ap travay. Vini vandredi. Bonè. M ap ba w lajan an. Vini bonè wi anvan madanm mwen. Lòt vòlè pa yo a. Avan li vin pran lajan an nan men m. Sèlman w di m vandredi. Kon jou m ap devan travay w pou w kale m lajan m. Wi cheri, ou ta vini bonè menm. Pa vye cheri pou ton ti bagay toujou. Pase tout jou yo rann mwen swaf cheri. Sa deja nonm nan. Si se pou mwen, swaf tou touye w. Bon cheri, si m mouri, si w te swaf la touye m, w ap pèdi lajan w la, biznis ap kraze. Gwo 1000 goud. Bon, dayè w ap pèdi pi bon vye nèg ou a cheri. Tanpri pou mwen, men sispann pou mwen nan zòrèy m ak koze sa. Vini papi cheri. I love you. Sa fè 1500 goud wi. Wi cheri, Naël ap peye w, Naël ap peye w. Sèlman Naël! Sèlman Naël! Pa fè lwen monte m! Devan jou, ou konnen m ap travay cheri. Si w pa ban m lajan m, li p ap bon pou mwen ak ou. Cheri, m ap peye w, m ap peye w cheri. W ap peye m ou di m! Adje Naël! Ok. Pa fè lwen boutèy la ban m tande Naël. Wi cheri, m ap vini. Pral byen pase cheri. Pitit. Bonjou. Bonjou, kòman w ye? M byen bebe. Ou santi w bèl konsa, kote w prale? A pitit, on ti plezi m pral pran la. A kiyès a Will? A Will, Will tout moun konnen m menaj ak Will wi. Kòman sa e pa avèk Will la? E pa li ki mennaj ou? Ak mennaj mwen kòman sa? M pral pran on ti plezi, m jis pral pran on ti plezi. Ou pa menm tankou m menm. M pa menm tankou sa m pa ka fè la. Antouka ban m rele Will m gen kontwòl la. Dakò. Oh, men mari m. Oh, sa w fre konsa? M bèl cheri. Ou bèl, m te kwè m. Oh. M pa anbò nou jodi a non cheri, sa k pase? Kòman w pral soti? M pral soti non cheri, m jis mete m bèl pou ou. Oh, bèl pou mwen. Wi bebe, men sa m genyen. Non, men nou pa soti. M konnen se lè nou pral soti pou w abiye bèl konsa. Cheri, antouka m pap soti, jis zanmi m nan vin wè m pou m ba l de twa bagay, m pap soti. Zanmi w lan vin wè w. Non. Ou t ap mete w on jan bon lakay lè w ye ou fre konsa kòman w pral. Oh bebe kòman m ye? Non pa fè sa cheri, ou konnen e gason m ye m konn tout bagay. Lage on sin, pa fè m sa. Bon antouka menm jisteman bon m pap ka rete non jis m te pase wè w pou m te jis di w ke m te anvi wè w pandan jounen an. M ale. Pa soti non. Pa soti? Non. Wi sa pa vle pou wè bouda madanm ou. Ebyen ok baby. Antouka pitit m pral soti. Depi n ale m ap tou ale sa w wè. N ap fè menm kote? Ebyen ok. Bay sa di m non sa w pral fè demen la. Eba. Si w gon timoun m pale tòti, paske jan m wè bagay maladi sa pran la, m ap eseye fè yon ti remèd. Banm baba Julie. Banm baba Julie. M ta pran la pou m wè si m ka fè yon trètman pou li. Paske jan m wè ti konmè sa parèt la, se nan mapit la li vini pou li pran. E non ni m pap kite sa pase konsa. Mwen fatra! Hey! Konnen ou pa konnen, fatra de me plen nan bouk wi. Ah bon, li vini kareman, li vin pran nan male. Kote sa pou sa rive a, fò li rive. Fò sa rive. Pase m konnen, m pa jwe. M pa jwe mwen. M pa jwe. Se nòmal. Baba, Juju. Juju. Tati. Gade nan kisa m pran wi, nan pale on timoun. Men, kounya se menm bagay la m ap pale ak ou la. Sanble pèsekisyon an vle soti sou ou, li rantre sou mwen, men m ap tonbe. Pa bat kò, pa bat kò, m ap pral fè on remèd pou ou. M ap geri w, m di w m ap geri w. M di w m ap geri w. Yo voye ti konmè a pou l vin pran w nan move kondisyon. M di w mwen m p ap kite sa pase konsa. Ou konn bout a papa w, m p ap kite sa pase konsa. Mwen wi, mwen wi, mwen wi. Rete, mwen kite mwen, kite mwen, kite mwen la. Mwen wi. Ok, pou pèsekisyon. Bon, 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 Mwen wè Julie, papa. Non, bagay Julie sa m ap fò l fini. Ban m mawon konprès pou ou. Afè mwen, son gran, konnen yo pa konnen, m tande son kesyon de Julie. Julie, Julie, Julie. Ranje w byen non, ranje w byen non. Kòmsi son zonbi, si son zonbi nan nou, nan nou tonbe, w ap tonbe. Bon, fon ti kalme w, w ap kalme. Ban m fon ti pale ak ou. Jan m wè bagay la ye la, m fon soti. M wè bagay la pa senp. Sanble, Ti konmè a, paske m konn wè l ap vin la vrèman. Mwen menm m konnen se sou Taïna li t ap vini, non se pa vre. Se yon konplomis. Fwa sa se sin bobo a toujou. Pèsekisyon bobo a, se li k ap pale la sou mwen la. Mwen m ap, men m ap fè yon vake kanmenm. A di m wè l ap parèt la tou piti. Epi pou fè riz la e aksyonèz la, li mete l tou piti byen seryez. Tankou konnen li konn sa l ap vin fè a, epi li pran nan men m. Lè w tande li vin ofri w bo sa la, m konn bo yo, m konn bo sa yo. Bo se yon konplomis, manman w Silya te parèt pou pran m nan yon bo ranje. Manman l ranje bouch a li, li te vin pran m nan yon bo, men m pa t. Wou li se tande w pa tande, w pa pran kote m non. Ou kouri, w al pran bwa nan men li, epi kounye a la men kote k mete w. M pa lopital. Papa. Bo sa, Koupe m sou pale. Men, menm pèsekisyon an toujou. Non, m ap fin ak sa. M te pale w, m di w, bo sa yo ou wè ou ay pran la, ou konnen se yon bo. Lòt semèn, se pa la bo ap vini, ap vini avè w, non. Aprè gen, kon si se yon bo, paske ou p ap mouri. Ou p ap mouri. Se yon bo, lè w tande yo ba w bo sa, lè w gade lòt semèn, yo mare kò w. Lè w gade ou nan trèy timoun. Non, se menm bo sa yo la, wi. Ou wè Taïna ou menm la, se menm aranjman bo sa yo. Yon bo konplomis. W ap wè gon trèy timoun nan men w, yo pral mare kò w. Mwen m pale w. Kòm m soti, m wè se pou yon bo kòmsi ki pou touye w. Mwen tann mwen, m ap vini. W ap vin ki bò? Tann mwen, mwen tann mwen. Non, ou pa, tann mwen, m ap vini. Ou pa ka deplase konsa. Tann mwen. Ou pa ka deplase. Mwen pa fouti lache m. Non. Mwen fouti lache m. M ap di li. M ap di li. Mezanmi. Yo men, sa w gon move konsa men? Yo, lakay la m soti men, m wè madanm mwen byen fre tankou se yon moun ki pral soti men. E jan manzè ye la, m santi soti ke l pral soti sa vrèman ban m pwoblèm men. Ah monchè w pa kab ba tèt a w pwoblèm pou sa men. Ban m di w, mwen menm pèsonèlman men kijan m ye. Depi m remake ke mennaj mwen pral sòti e ke m pa gon ide de kote l prale, m kenbe l m plimen byen plimen! E vre? E mwen lè m plimen, se plimen m plimen. Sa se lwa bay la. Lè l rive kote la prale la, lè l rive kote la prale a, li pap gen kè, li pap gen kouraj pou l fè kwakseswa. Sa w di a bon vre menn, men jan m te rive a menn, m te vrèman nève, m pa t gen plan m te fè bay sa w di la a menn, m pa t gen plan pou sa. Yo, kòman tout bagay ye, kòman tout bagay ye? La menn, an palan de sa nèg anm, m jwenn yon ti demwazèl k ap sot legliz yè menn. Sa w tande a menn, se yon bib m gentan prete nan men nan men yon patnè pou m gentan pale ansanm a manzè menn. Manzè pran kou, manzè pran kou. Si m pa fè sa nèg anm, a m pa t ap jwenn fanm lan monchè. Mwen m gentan wè manzè pran kou menn. Ou konnen. Epi tou menn, yo, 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 sa w gon anpil fanm konsa menn. Ah, ou konnen bon m di w, se travay Jezi m ap fè. Oh! M ap fè travay Jezi paske si Bondye te voye pou yon gason te gen yon sèl fanm, li t ap fè yon sèl fi. Ah, anben m mèt tou rele w wa Salomon depi kounya. Ah, ou mèt rele m yo. E mwen m gon yon ti sinyati Henri nan fi, papa. E vre? Ah, ou pa t konn sa. Oh! Kouman sa m pral fè? Ah, m ka jere ti sa. Yo, an palan de sa menn, m gon bèl ti nana k pral tcheke m la, bèl dach! Oh! Kwa w prale menn? Tanke m te di w pa soti menn. Oh cheri, yon ti minit m pral achte la, m panse m te gen SMS m te kou m pa gen. Ti minit ou ta pral achte. Oh e sa w gen la papi? Pa fache pou sa ok. E sa w gen la a? Sa m gen la ou pa sa m gen la? Ah baby poukisa la yon minit m di w m pral achte jis m ekri w paske m panse m te gen SMS m pa gen SMS oh. Ban m ale ak ou. Ebyen ok cheri. E patnè w la? Yo, m bliye misye. Bon! Apa se te fanm Will? Kèt mesye! M pèdi fanm nan. Men m ap jere ti sa. Bonjou pitan. Silvouplè, paran m pa la? Papa w? Wi. Kiyès ki papa w? Mesye k nan lakou a. Ki mesye? Pè Fatra. Pè Fatra? Wi, li menm m bezwen, wi. Paske se li menm ki fè m sòti lavil kote m te ye a, ki fè m vini, ki fè m vin jwenn li la. E ou, kòman w rele? M rele Loud. Ki Loud? Loud Afa? Wi, se li menm. Hey! Gade kòman l grandi! Humm banm fè ti bo pou ou pitom kòman ou ye? Mwen byen wi, Banm ede w pote cheri. Ah Jay vin wè papay. Fa! Mesye a pitit map chèche li lòt jou m pa ka jwenn li, li nan telefòn m pa ka jwenn li, m pa konn sa ki pase non depi lè bagay oh m sezi la m pa janm wè w. Ah m la ou konnen. Ou la? Wi. M pa janm pase depi lè bagay la fin pase a m pa janm wè w. Non ou konnen m te ou konnen m la m pa m pa m pa. M ap rele w telefòn m pa tande w. Non okontrè m chanje nimewo bon m pa janm gen chans pou m kwaze avè w pou m ka ba w nimewo a. Ou chanje nimewo men w konn wout kay mwen pa vre? Non se pa fòt mwen ou konnen jan bagay la te fini an donk m pa te vle twò bay paske m pa t menm konnen si Will se mennaj ou e boul grenn mwen. Ki afè de mennaj w ap pale a? Ki bagay de Will sa? Oh ou pa t konnen mwen m panse w te konnen wi. Ya men fò m ta ba w nouvo nimewo m nan. Wi fò w ta ban mwen. Se 33. 33? Wè, 83. Ou pa pran l nan pa w la pou mwen? Oubyen telefòn mwen? Ya, ya. W ap pale nan kanal la devan m. Ya, 33 83 10 13. Ok. Ya. M ap bipe w sou sa, apre. Ya, oken pwoblèm, m ap tann ou. Mèsi. Dakò. Pa bliye m non. Non, non, mezanmi. Ah, an palan de sa, eskize m pou sa ki te pase a souple. Se pa fòt mwen, wè depi m t ap vin kote w wè l te gentan. Te gentan gen kontwòl la, se sa k fè m te di silans mwen, m ap tann ou. M ap rele w tande. Ok. Ok. Avè w m prale nan jounen an. A mwen avè m ou prale a baz. Ya, e ou m prale avè, paske se ou m wè k ap byen kanpe sou pwent la. Bon, jan w plen fanm sa epi avè m ou chwazi ale nan jounen an. Ah, pa gen anyen, ou pa bezwen pè, tout bagay ap byen pase. Pa gen pwoblèm, ou konnen m pa gen pwoblèm sa. M prale men fanm ou yo p ap vin fè makak la. Ah, si yo vin fè makak, y ap poze sou sa. Eh, pa gen pwoblèm, ou konnen m pa gen bikini. Ah. E tou, nan lanmè a, ou konn gwo seri de gwo pwason y ap vann nan plaj la. Cheri, m ap jere tout bagay nèt. Se pa mwen, Sandou. Ou konnen Sandou pa pè bagay sa yo. M pa konn blòk la jodi a menm non mesye. Jodi a gen zen nan blòk la epi se jodi a lòt patnè yo pa vini. Sak fè sa? Men lage zen yo menm si nèg yo pa la mesye. Lage zen. Ah bon sak pi rèd la ou poko konnen. Ou pa konnen Skinny ansanm ak Sony antre Ayiti? Yo tounen? Wi. Sa wap bay la menm? Ah bon. Kòman sa menm? Yo tounen Ayiti frè. Men si Skinny retounen menm, ti fanm li te fiyanse avè la, m gentan bèl bloke ak manzè menm. Genlè m pap ka fè anyen pou misye non nèg. Fanm sa tèlman dous menn. Non mesye men pa bliye, misye te prezante nou ti dam nan depi avan l te pati, donk on nèg ki avè l oblije kite l wi. Pa manyen konsa, pa manyen konsa. Nou pap kapab. Paske mwen menm, on fanm, imajine w, m prèske on jan ba tout fanm vag pou ti fanm Skinny an. M pap ka fè anyen pou misye non men. Anben pou sè li te ye. M pral oblije, bon, e zanmi m se vre men, m pral oblije koupe zanmi an, paske fanm lan twò dous. Ah, si son bagay konsa mesye, on nèg se sere fanm ou di. E nèg sa yo se kraze fwaye sèlman nèg sa yo fè papa. Ah, ou sonje ti fanm on nèg rete pran bon. Epi ou kraze. Sa menm. Pa lage konsa, pa voye konsa. Bon nou ap di sa la, ke non sè li te ye. Non bon, li pat pou mwen sèl men m vin privatize l kounya. Men pa bliye non, gon bagay tou, pa bliye pa ke non li te ye, li te ake patnè avan. Depi avan l ale. Ya epi misye te prezante nou. Bon mwen menm, se paske m pat gentan limen yon lanp nan dèyè misye pou m te egzile misye plis. Apre sa, m pat, ah fanm lan, m pa gen lechwa la. Pandan w ap di sa la, men fòkè a. Men bon, men frè. Sa pa te nan baz. Men fòkè a. M avè w kounya. Mete m yon fason. Mesye kanpe diskou sa la pou pa mete m nan deran. Sa kanpe la mesye. Li pa di se mwen ki vin di nan baz papa.